Kèt. Ooh, gad yon chalè l fè la. Shit, m kòmanse desann vit lan men m pa konprann anyen non. Genlè chalè a e tout kote l ye menn. Kèt. An atandan mesye. Sa ti patnè a vin di m nan menn. Franchman bagay sa m poko ka konprann li. Èske e misye k ta rive nan tout bagay sa yo menn? Ooh. Cliff wi. Bon m voye misye al bay dil lan. Kèt oh m wè Woodson ekri m la wi menn. Kèt banm rele misye pito. Bagay tande sa ap domine m toujou wi menn. Piti yo pran piti a yo masakre l konsa menn. Jiskaske yo touye, yo bat piti a menn epi yo rive touye l ankò menn. Sa tèlman ap banm pwoblèm la menn. M pa wè kijan CJF ta vin konnen e bò kote m krim sa sòti. M pa wè kisa m pral fè non. E sa ka mennen yon gwo, gwo dyèl wi menn ant mwen menm a misye. Ah, m pa ka fè lach. Ah, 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 m nan san, m nan san nèt. Sa pa ka fè m pè, ti bagay sa pa ka fè m pè monchè. Oh, ala misye rele m la. Yo JF, sa k gen la menm? Ou konnen nèg poze menm. Ban m di w kòman bagay yo ap vire la. M gentan voye tout bagay menn. Ou konprann? M voye l menn, li nan wout. Enben oke, kòm ou di m li nan wout, m ap tann li. Wi. An palan de dil, de dil menn. Bon m di w. Ou wè machandiz sa m voye ba ou an tou baz. Fò w kòmanse ban m kontwòl. Ban m tout kontwòl yo la baz. A pa fè m sa monchè. Pa toujou voye kòb pou ba ou. Pa fè m sa, pa fè m game sa monchè. Ap vin pale m de dwe, dwe kisa, m pa konn voye toujou ba w kòb ou, pa fè m game sa papa. Pase m p ap pran anyen a kredi nan men w, ou p ap ban m anyen a kredi tou frè. Ou konprann? M pa t ba w anyen a kredi, ni ou p ap vin ban m tout fò m nan voye mande w kòb m pa nan bagay sa tande frè. Lè fini tou menn, gon piti k disparèt nan baz mwen an la menn. Ou konprann? Dandi menn. Yo, e bagay di mwen m ap jere pou moman la, m pa konn bagay Dandi w ap esplike m la non frè m. Sa yo k konnen l. Bagay Dandi la w ap jere a, jere l antre ou wi. Bagay Dandi w ap pale m nan la, sa pa enterese m. E m pa kwè sa gen rapò avè m non frè. Sa konsène ou menm ansanm avèk nèg ou yo. Sa pa gen rapò avè m non zanmi. Enben baz, fò degaje w menn, men m p ap ba w manti frè. M pa pral nan komisarya anba non frè. Ou pral wè yon bagay. Depi w wè m pa ka jwenn misye, ni m pa ka jwenn bon enfòmasyon de misye. Jan yo di m nan frè. Yo di m bay pwoblèm nan e kote w li soti menn. Si e piti yo konnen yo fè yon bagay a Dandi baz. M p ap ba w manti sa pase mal pou m avè w wi frè. Epi e di l mwen m ap tann tou wi frè m. Li pran twòp tan nan wout wi. Li ta sipoze rive jwenn mwen deja. Bagay Dandi w ap pale m nan jere l ant ou menm avèk misye vre. Mwen menn degaje w menn ou voye kòb mwen ban mwen oubyen menn m pa mwen konnen m ap pase a lòt faz la baz. Degaje w frè. Ebyen ok. Ebyen ok. E m ap tann li. Yeah. Jan misye ap pale la, misye sispèk wi. Poukisa misye plis akselere de dil la? Misye sispèk. Li pale m de bagay Dandi, Dandi, sa sa konsène m la? Kèt, misye genlè konnen e mwen, e kote m krim nan sòti menn. Shit, game nan dwòl nan menm la wi. Kèt men dat lap voye bòbòt la, Bondye la lap vin vin rele la. Konn si lap sòti la fi la. Pa pèt nèg la menm. Pou nèg la al gaspiye lajan l konsa. Bon, oh, bon kòlò nou pral trèt li. Oh. Yo, bòbòt! Oh, atis sa gen menm. Oh, poze kolòn. Gen la menm. Ah monchè menn, sa k cho menm. E ou menm, ou konn yon patnè, li wo, li yon ti jan nwa, li klè. Li di e gran fò li ye, li di m li rele Willy Boy. Oh, misye bon frè m wi menn. Oh, sa misye fè w la menm, misye ba w kou? Ou kote misye ban m kòb pou m met koutwèz wi menn. Oh! Sa l ap fè menm? Misye gentan peye w kòb la? Wi, li gentan peye m. Kot kòb la menm? Pou le moman, li pa sou nou la, li lakay. Men n ap manje kòb sa? Wi, n ap manje kòb yo. Ou konn sa n pral fè? Chak tan misye di konsa, met kontwòl sou mwen, fò w toujou di mwen, di misye, a monchè, di misye m pa konprann. Wi, m ap lolo l. Misye poze lolo l, epi tou n ap fin pale sa, misye wòs baz. Wi. Pou jiskaske misye sèlman di baz. Yo baz, mwen m Sendomeng baz. Detanzantan mwen m ap voye kòb bay misye pou peye lekòl, pou l bay. Wè avan la ou vle m retounen pou kòb lekòl. Yo baz, misye voye retounen pou kòb lekòl, m di misye sa baz, misye voye okipe m non baz. Alò sa l ap di l ap voye yo vin siveye. Wè okipe n ap manje kòb la baz. Si wè si w pa t di m sa la baz, n ap fè yon jan pou n dekale tèt misye wòs baz. N ap byen pase sou misye, menm lage. Ok baz, nan lè a la m ap manje kòb. Kyèt! Pli, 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 Kraze! Ah, m kraze egzamen an menn. M te gentan di w sa m ap kraze egzamen an menn. Kraze tou menn, men m pa twò byen pase non papa. Bon, sa w met nan B a menn? E sèl B a m pa kwè ladan li menn. B a, e pa chwazi la bonne réponse lan? Wi. Ah, m te kwè. Woy! Èske w te etidye l? Èske w si de li? M si wi baz. Mwen, m pa si de pa m nan, mwen, m anèk nan dènye lè m rete m pran C a wi menn. E li m pran wi menn, m pa konn si l bon. Paske mèt la t ap fè samdi an avè nou an wi menn. Ah, antouka m pa t gade l, m pa al nan kaye m nan, men aprè sa tout sa m fè yo m si de yo, baz. M ka sove yon ti 180 yo si de sa. Ou pran 160 vrèman. Yo, an pasan kot Félix papa? Pa misye menm non papa. Oh! Genlè misye pa menm konpoze, li pa menm konpoze. Oh, ou fè misye bay e banbòch li l ap regle menm, al fè pisin a medam men m pa ka swiv nèg sa non. M pa wè nèg la gen kòb, gen mwayen men menm e pitit malerèz li ye baz. Antouka mwen menm, dayè misye te prete m ti kòb mwen pou m peye lekòl la m konpoze. Ay, nan bouda l li pa vin konpoze men. Nan bouda l tou menm. Yo, an pasan menm, direktè a fè m yon bagay avè m, men li pa bagay pou m di men. Men misye kwè avè m menm. Ebyen sa n ap fè, n ap lage? N ap lage menm. Ebyen n lage. N lage menm. Byen pase nan egzamen an. Byen pase tou menm. Plip plip. Kòman w ye, madanm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, wi, cheri. Oh, m pa janm wè w. Ah, m la, wi, pitit, m ap fè malerèz. W ap fè limena? Ah, m p ap fè limena, w pa wè eta m? Kot eta w ye? Bon, pa ou menm, demwazèl la, si m pa t bat li pou l te ban m kòb la, yo pa t ap ban mwen l non. Ou al bat demwazèl la pou kòb la? Si m pa mete kran m deyò, l pa t ap ban mwen l. Pou yon moun dwe w gen kè w leve men sou li? Kòman sa? An m bezwen kòb mwen nan men l, li pa janm ka ban m kòb mwen, mwen menm, li resi ban m kòb la, pitit antoulèka. Antouka, si se te mwen menm, m pa t ap peye w. Ou pa t ap peye m? Kòman ou pa t ap peye m nan? Bondye fè w wè kiyès mwen ye. Oh, pou m ta dwe w. Ou dwe m cheri pou kounye a pou w pa ban m kòb mwen, w di m ou pa t ap peye m. M t ap fè w pi mal. Wè m te lonje dwèt nan figi l, m te manke kase dan l, m t ap fè w pi mal. Eh, pitit la mande sa, ou pa al vann ankò? Non, ou kite vann bagay vann sa. Oh, fò n al fò n fon ti al achte semèn sa pou n manyen pase la. Ou gen komès? Ah, yon ti kòb la, ti kòb la, men la te ban m te mete l la. M te komès la toujou, wi. Mwen menm, m fon ti ralanti sou bagay vann sa, m pa pral vann ankò. Oh, oh, se kounye a tèlman w ap viv a sa mal. Non, la ou sa, m pa pral vann ankò. Sa k fè w pa pral vann? M pa pral vann. Pye w pa blanch ankò? Non, pye m pa blanch ankò. Kounye a se limena? Epi m ale sista, pita na wè cheri. Yo men, Jeff te manje kòb nou, sa l ap fè avè l menn? Jeff te men, yon nèg ki merite lanmò lontan sa wi men. Wi men. Yon nèg ki merite lanmò lontan sa wi frè. M pa ka ap gade misye nan je konsa non papa. Misye dwe m men travay pou sa men. Ou menm ki pi sòt men, w al bay misye kòb men. Non men, men ni. Ah monchè. E bòs la fin ban nou kòb la e mwen lonje bous la ba li. Kounya men men m pral separe kounya li pap li pran valiz la li rale l nan men m. Kòm m pa t di l anyen tou. Misye gen vòlè l ap regle la wi papa. Depi m jwenn ak misye m ap touye misye frè. Wi men. M ap touye misye. Pa kisa m ta touye misye la menm. Pa ba l bòs la ap konnen. Bòs la ap konnen li k touye misye men nou pap touye l pa ba l. Ou konnen m toujou gen pwazon bagay sa yo lakay mwen, n ap pran misye pa pwazon pito frè. Wi men. N ap tou fè fe misye. Ou konnen misye renmen kleren. Nou pral nan ti boutik pi ba a la. N al achte kleren plat plat. Nou fann misye. Ann ale depi kounya baz ou gen kòb sou la wi. Wi m gen. Timoun pa al lekòl anndan pa gon bon pwotokòl. Sa k pi janti anndan pa fè w konfyans menm lè w pot kòl se konsa sa vre. Achte ti radyo sa. Oh bon nèt. Bon moso nèg yo, piti yo y ap ban m, bòs la ban m kòb m al separe avèk piti yo. Ba yo bout pawòl m bon sou yo. M gentan kòmanse bay, m retwouve se li avèk yon tele m al achte met nan kay la. Pral bon nèt. Waw, kounya la, m wè sa m pral fè. M pral bay piti yo kèk pawòl la. Pou m di yo kòb pèdi yo fouye l yo pran l nan men m. Pandan se tan m achte bèl bagay met lakay mwen byen pase. Pandan se tan m pral moute deyò ka pou m al achte 3 pantalon jeans la m al nan fè an pita. Se nèt wi. Gason gen ti radyo sa yo pou byen pase. Gade kilè sa se la mesye. Wi men. Ale baz. An mwen mwen prepare la. Kanmenm. Chak rantre kaye se konsa lavi nan geto. Se konsa n ap viv nan geto. Timoun pa al lekòl anndan pa gon bon pwotokòl. Sa k pi janti anndan pa fè w konfyans menm lè w pot kòl. Se konsa n ap viv nan geto. Se konsa lavi nan geto. Ah, plan fay men. Pa dat bòdè mete m kanpe la non. Ah. Kot pwazon menm, kot pwazon? Oh, plan fay frè. Sa gen men, pa pale fò non frè. Li te nan pòch mwen baz. Ok. Ay pou malfektè wi baz. Tout sa w bezwen nan kay la w ap jwenn li. Ou pa bezwen pè ti baz. Byen souke. Kòmsi la byen souke, byen souke. Ok. Fè moun fè moun ka rele m. Bon, m achte yon lòt wi, m ap panse pou sa. Yo mal sire, bagay sa e lò yo ye an Ayiti. Ekip, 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 ekip. Ap gen menm. Byen pase la, e kolòn. Ap met pil chòt byen chè sou men. Mezanmi, gade pa nan mizik non baz. Nan lajan, pil jokè an baz. Mezanmi, byen pase la, e kolòn. Oh, shit. M bezwen youn konsa, men. Konbyen kòb m ap jwenn youn la baz? Ou konn nèg nan lajan, l pa nan fè bri. Pa nan fè bri. Oh, kite bwè kleren baz. Ti gwòg ya pa. Oh, gwòg la m te manke la, wè m ap fè sou m la. Fè pil mizik ou men. Pou wikenn, nou tou la pou wikenn. Yeah. Se konsa. Zanmi. Di istwa non kolòn. Kleren li ye la. Kleren ti machann an bagay men. Oh! Tande machann sa fè bon kleren. Bon bagay men. M di istwa kolòn. Bwè jou kapab, bwè jou kapab. An pote bagay pou w ap fè stil, yo di w di istwa, pou w pote. Oh, menm nou pase tcheke la baz. Ah, di istwa kolòn, di istwa. Konnen m pa pran anpil mesi. Ah, ou pa sou sa. Yo bon bagay pou di istwa, ou pran non men. Nou konnen m pa tèlman fanatik kleren mesye, m pa pran anpil. Ok, m lage baz. Ok, mesi. Antouka kite ti radyo sa pou wikenn nan. Oh! Gad sa kleren sa gen ladann la mesye, gad granmmaten sa nèg yo vin pran. Way! Oh non bèf. Nèg ki gen bon jan andan geto, vwazinaj ka sere li.